Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Ezayi chapit 59 vèsè 1. Non, se pa paske Senyè a manke fòs ki fè li pa vin nan delivre nou, se pa paske li soudè ki fè li pa tande lè n ap lapriyè nan pye li. Tit meditasyon an, Yon nasyon ki pèdi. Malgre ke pèp Izrayèl la te onore Senyè a avan, yo te vire do bay li nan tan pwofèt Ezayi a, ki te nan pwòp aparèy yo, vil la te jwenn tèt li nan dezòd ak dezas, menm jan ak moun yon peyi ki inyore oswa rejte Bondye ap soufri konsekans chwa sa a. Si yon nasyon ta vire do bay Senyè a, menm lè lidè yo konsidere tèt yo trè byen prepare ak entèlektyèlman palan, panse yo fè nwa, e sa ke li di nan Efezyen chapitre 4 vèsè 17, vèsè 18 lan tou. Byento, pechè vin yon bagay komen e yo konsidere l akseptab nan mitan pèp la. Menm jan ak Izrayelit yo, nati pi ba a nan lèzòm parèt sou fòm imoralite, avaris ak vyolans. Enjistis rive nan pi wo pwen li lè lwa yo pèmèt opresyon moun ki san defans ak inosan yo. Legliz la dwe reveye responsabilite li. Kwayan yo dwe sèl ak limyè nan monn sa a. Chak jenerasyon rele yo dwe vijilan ak aktiv pandan tan ki koresponn ak viv nan mond sa a. Menm si nasyon yo vire do bay Bondye, lekti jodi a asire ke li se pi gwo espwa nou. Apre yo tout, pasaj la kòmanse ak gade Men Senyè a pa pi kout pou li pa kapab sove nou, ni zòrèy li lou pou li pa tande nou. Ezayi chapitre 59 vèsè 1. Senyè a se Wa k ap vini pou nou an, ki pral gouvène sou tè a avèk jistis. Se pou n toujou rete makonnen ansanm avèk pawòl li yo. Konsa, n a obeyi kòmandman li yo, e penenpòt nasyon ki rekonèt Senyè a kòm Sovè e Senyè yo, ebyen lè sa a, Bondye ap toujou prè pou l tande lapriyè yo. Fòs li ap dedouble pou l vin delivre nou, e nan tout peripesi, traka, pwoblèm ke nou kapab retwouve nou, Bondye ap rachte nou ankò, e l ap ba nou lapè ke lèzòm li menm li pa ka bay. Sa fè m fè alizyon ansanm avèk Ayiti ki nan yon moman ki trè difisil kote ke l ap travèse. Eben, Bondye ki te fè l lan, li ka fè l ankò. Wi, li ka fè l ankò toutfwa ke nou pran desizyon, nou retounen vin jwenn Bondye avèk tout kè nou. Men se pa sèlman priye, men fò nou gen konsyans tou, epi aplike lajistis. Sent Ogisten di, vaut mieux ke nou genyen inèdtan de jistis nan kè nou olye ke nou ap lapriyè anpil. Sètadi ke nou ka toujou lapriyè. Wi, lapriyè lan bon, men konsyans nou fòk li kapab pwòp. Fòk nou kapab gen yon kè ki sansib, yon kè ki dirije vè sa ki evidan, ki se Bondye. Ke Bondye beni nou.